Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho 35 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm e nou te pase yon bòn nwit. Ebyen, maten an la, Kreyatè a li menm pèmèt nou prezan avè w la nan yon nouvo videyo. Men kote nou menm nou pote boul cho pou ou, boul kraze bank. Pou ou menm kapab al bingo nan tou lè 3 tiraj a midi an la. Pa bliye, rete la sou videyo a pou ou menm pa rive rate anyen mwen menm mwen pral ajoute nan videyo sa. Lè ke ou avanse videyo a pou al pran boul pi devan, sa rive gen enfòmasyon ke m bay ou menm ou pa tande. Donk, toujou rete la, swiv videyo a jiska lafen pou ou menm pa rive rate anyen mwen menm mwen pral di nan videyo sa. Enben, ou menm la fanmi ki bezwen antre nan VIP Boul Cho 35 TV, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Enben, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou, si toutfwa ou bezwen antre nan VIP an. Si toutfwa ou menm ou bezwen vin pran boul paw, ou bezwen vin pran maryaj paw pou konn nan ki tiraj espesyalman pou peze l pou bingo, enben pa ezite kontakte nou nan nimewo sa. Depi ou ekri nou sou WhatsApp ou rele nou, nap nou dispo pou nou baw sèvis. Enben zanmi m, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk tout platfòm nou yo, pa bliye meyè fason pou ou menm fè nou santi ke travay nap fè a li rive pwòch ou, enben se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo. Lè w abòne zanmi m, ok, si ou sou YouTube, enben ou gen pou peze ti klòch notifikasyon an, wap mete l sou, wap retire l sou pèsonalize, wap mete l sou tout. Epi konsa, nou menm a chak fwa lè nou upload yon videyo sou chanèl la, enben YouTube li menm lap notifye w de videyo sa nou lage sou chanèl la. Enben ou menm lè konsa apre ou fin abòne, se like videyo nou yo epi kòmante l, ok, epi pataje l, ekri nan kòmantè yo di nou depi ki kote ou menm wap swiv nou, ok, epi fè videyo a rive pi lwen pou plis moun vin jwenn travay la, ok, konsa nou menm wap motive nou chak jou pou nou pote plis videyo pou ou. Enben si ou sou Facebook zanmi m, abòne, kite yon like sou videyo a epi kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo di nou depi ki kote ou menm wap swiv nou, epi pataje videyo a bay yon zanmi w, yon fanmi. Si ou sou TikTok, lè w fin abòne, ok, like videyo a epi kòmante l, mete videyo sa nan favori epi pataje l. Lè w mete videyo a nan favori, enben li pèmèt ou menm lè ou pral jwe bòlèt, ou kapab toujou gade videyo a pou ou menm al jwe bòlèt ou nan trankilite. Enben zanmi pa bliye m di, ou menm ki bezwen pwomote kèlkelanswa tip daktivite ou vle lanse pou ane 2025 lan la, enben ou kapab toujou kontakte nou nan Boul Cho 35 TV. Enben nou menm n ap ede w fè sa, n ap ede w pwomote biznis lan ou menm pou jwenn vizibilite. Ok, donk ou ka toujou kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97. Ebyen se nan menm nimewo sa tou ou menm tou. Si ou menm ou bezwen enfòmasyon de VIP an, ebyen ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa pou ou menm vin pran boul pa w pou w al jwe pou w ka bingo. Ebyen la fanmi, maten an la, nou gen sèlman 5 boul ki prezan sou tablo a la e nou gen 4 maryaj, nou gen sèlman 4 loto e nou gen 2 pwent loto pou nou fini. Ebyen jodi an la li menm ki se lendi premye jou nan semèn nan, 20 janvye 2025, ebyen nou prezan avè w la kote nou menm nou pote boul cho pou ou, boul kraze bank pou ou menm kapab al fè koze pou tiraj, ebyen tou lè 3 tiraj midi an la. Ebyen zanmi, e m pral prezante w karaktè ebyen nou menm nou genyen ki prezan avè nou la pou tiraj maten an la. Ebyen zanmi, ou menm ki te rete la sou videyo a ki pa avanse l, ebyen ou rive nan moman la pou ou menm pran boul pa w la pou w kapab al jwe bòlèt ou, ebyen pou w kapab bingo pou tou lè 3 tiraj a midi an la. Nou gen premye boul nou ki se 23, nou gen 67, nou gen 11, epi nou gen 29, nou gen 89 pou nou fini pou bòlèt. Premye maryaj nou ki se 06 pa 26, nou gen 90 pa 31, nou gen 23 pa 29, nou gen 20 pa 11 pou nou fini pou maryaj. Enben, pou loto, m di nou gen 4 loto. Premye loto nou ki se 031, nou gen 109, nou gen 520 e nou gen 590 pou nou fini pou loto. Pa bliye m di pwent loto nou se 2 pwent loto. Enben, pwent loto nou ki se 9 epi 5. Enben, zanmi, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou te gen la pou tou lè 3 tiraj maten an, jodi a li menm ki se lendi premye jou nan semèn nan. Enben, 20 janvye, enben, mwa a li menm li deja ale la, oke. Donk, si w gen yon bagay w ap fè, ou menm se pèsevere, motive plis, oke, pou sa w ap fè a, li rive reyalize. Depi gen pèseverans e motivasyon, tout è posib. Enben, zanmi, n ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete la, ki t ap enjoy videyo a avè nou jiska lafen, e ki rive pran boul pa w, e n ap swete w bòn chans tou a ou menm ki pral jwe bòlèt pou tiraj maten an la. Ok? E n ap di w yon gran mèsi a ou menm ki toujou prezan e fidèl avèk fanmi Boul Cho 345 TV. E pa bliye ou menm ki bezwen antre nan VIP a, se kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Ben, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou. E si toutfwa ou menm ou bezwen antre nan VIP Boul Cho 345 TV, pa bliye, ou menm ki gen kèlkelanswa tip daktivite ki legal pou ane 2025 lan la, enben, ou menm ou kapab toujou kontakte nou. Enben, pou nou menm, nou pwomote l pou ou. Enben, zanmi, se la menm nou mete yon fen avèk videyo a e n ap remèsye w ou menm ki toujou fè travay sa a pi mye ke sa li a, pi meyè ke sa li a la, lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, epi ou like videyo nou yo, epi ou kòmante nan espas kòmantè yo, ou di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Amèn sa li ede travay la grandi, epi ou pataje videyo nou yo, fè rive jwenn plis moun, se meyè fason ou menm ou kapab ede nou nan travay sa. Ok? Donk, travay la se men an anpil chay pa lou. De tanzantan ou menm ou mete plis fòs nan sa w ap fè a, li pi bon. Ebyen, tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.